Mesye sa yo, dèfwa, yo konn desann tèt yo pou yo fè de seri de vye travay, pou y ap bouste fi a, pou fi a rive a yon nivo. Then lè fi a rive a yon nivo, nèg la pa sanble l ankò. Lè fi a rive nan yon nivo, li di, mwen menm, nèg sa, e l bliye si se nèg sa ki, kòmsi, tout efò, ki te ret san pantalon pou l te, pou l te mennen nan nivo sa. Medam, ban m di nou byen. M konnen ke bagay yo se vice versa. Nou sibi. Men nou menm tou, nou mechan deyò a tou. Si nou pa renmen nèg la, si nou pa bezwen li, si ke se pa moun sa nou vle fè vi nou, si se pa vrèman nou gon objektif, pa fè sa, pa pran mesye sa yo ap abize yo, ou konprann, paske lanmou, se pa sa k lanmou an. Si n ap pale de lanmou, sa pa rele lanmou. Ou konprann? E pito w onèt avèk yon moun, pito w di moun nan, bon, men ki jan m ye, m pa, kòmsi m poko santi m renmen w, men nou ka eseye. Ou konprann? Paske ou pa ka kite yon moun fin envesti l, tout li menm nan ou, epi pou demen, si Dye ve, pou twouve ke moun sa pa merite w. Èske w konprann? Sa li pa bon. Nou p ap ankouraje moun k ap fè jan de bagay sa yo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de nan ki moman w ap gade emisyon sa a. Mwen menm se Ney e n ap di bonswa, bonjou avèk Cassie ki chita avèk nou jodi a la pou menm ti koze ki se koze fanm. Bonjou, bonswa tout moun. Bonswa Ney, kòman w ye? Nou anfòm gras a Dye. Depi n gen lavi, gen espwa, vwala. Mwen anfòm wi. Mwen renmen fleri w ap fleri. Madanm oblije gon jan pou ye, hein. Gon jan pou ye. Ya, m espere tout moun anfòm, m espere ke nou te pase jou yo byen. Epi n ap vanse, paske se devan pou n ale wi, nou pa ka fè bak non. E n espere ke emisyon yo k ap kontinye fè chemen yo, n espere ke nou te pran plezi nan emisyon ki te fèt deja semèn pase an. M espere ke nou te jwenn yon bagay kèlkonk ki te motive nou. Ki pa bliye kite nan kòmantè kòman w wè emisyon an, kisa w panse e kisa ke w ta renmen nou fè, de kisa w ta renmen nou pale. Vwala, so nou tout konsèy sa yo toujou enpòtan. Kidonk jodi an nou ta renmen pale un peu, dizon nou toujou fon va et vient de sijè sa yo, men dizon on kontinite de vyolans sou fanm, vyolans sou gason, vyolans nan fwaye, vyolans an jeneral. E ke nou jije bon gon pakèt moun ki ap soufri nan mond lan avèk jan de konpòteman sa yo anvè konjwen yo, anvè patnè yo, e ke nou vle raple moun sa yo ke kèlkeswa vyolans lan, kèlkeswa tip de vyolans lan, se yon bagay ki entolerab, sou kèlkeswa kritè yon moun chache pou l kapab fè w yon bagay ki li pa ta sipoze fè w, pale avèk ou yon fason ke li pa ta sipoze pale avèk ou, trete w yon fason kote ke jiskaske pou w doute de tèt ou, doute de egzistans ou, doute de kapasite ou, pa gen ankenn moun nan mond lan ki merite jan de tretman sa yo. Se sa ki fè nou, lè n ap panse avèk koze fanm, nou di tèt nou, jan de sijè sa yo, nou vle pale de yo plis, nou vle abòde yo plis yon fason pou n kapab ede, pou n kapab stimile yon moun ki ta twouve yo nan sikonstans konsa pou yo kapab chache mwayen pou yo kapab retire kò yo nan jan de relasyon sa yo e ki ka detwi yo e ki ka menm rive ke yo pèdi lavi yo. Pa kont, e jan nou t ap di lan, vyolans nan relasyon se yon bagay ki entolerab, se yon bagay ke nou pa ka aksepte. E kèlkeswa ou gen mwayen ou pa gen mwayen, kèlkeswa ou se yon moun tou ki gen mwayen e ke ou gen tout sa ou te ka bezwen, men ou twouve w nan yon relasyon konsa, ou gen moun tou, yo, gason konn retire tout sa ki te kapab itil pou yo te kab defann tèt yo, gason bay, kòmsi retire lajan nan men yo, pa ba yo lajan, li entèdi yo pou yo pale avèk fanmi yo, li entèdi yo pou yo pale ak zanmi, pou yo fè zanmi, paske jan de aksyon sa yo, se de aksyon kote ke se yon moun k ap pran yon anpriz sou ou. Paske fòk ka idantifye lè moun nan kòmanse vle kontwole vi w nan lòt fason a li menm, e jan de Abiz sa yo se terib, paske gen de seri de gason, ou wè l ap pran pòz la, li kòmanse dousman avan pou l di w, cheri, m pa vle w pale a entèl non, l ap fè yon move enfliyans sou ou. Cheri, o, o, ou pa oblije ap pede rele paran w, oubyen si pou paran w vin la, fòk ou di m davans. Kòmsi li kontwole w nan tout sans, li kontwole w nan pati finans, li pa vle ba w mwayen, li pa vle w al travay, li pa vle w soti, Ou konprann? Sa vle di, jan de konpòtman sa yo, jan de tretman sa yo, kèlkeswa ou menm s on fi ke on gason vle mete w nan yon sikonstans, nan yon sikonstans konsa, kèlkeswa ou menm gason tou, on fanm vle fè w santi ke w pa anyen, on fanm vle maltrete w, paske ou jwenn sa anpil Cassie, kote ke, e sa, dèfwa lè sa, se gason k ap soufri de bagay sa yo, li vrèman lèd, paske fanm nan, se kòmsi li vin pran kons gason sou li, epi l ap jere nèg la, li maltrete nèg la, li di l sa l vle, nenpòt ki pwopo, ou menm ou pa itil, ou pa sesi, ou pa sela, sitou si se li menm k ap pote pwovizyon nan kay sa. Yo konprann gason souvan soufri nan jan de move tretman sa yo de la part de fanm. Sa vle di, se pou yon fason pou nou di, kèlkeswa kritè la, kèlkeswa fason an, pa gen pèsonn moun ki merite jan de tretman sa yo. E ou ka soti tèt ou. Ou ka soti tèt ou. Toujou ka soti tèt ou. Vwala. Vwala. Toujou gon pòt de sòti. Vwala. Jan de sitiyasyon sa yo, se sitou moun ki insecure, se moun ki narcissisque, se moun ki egosantrik, li wè tèt li sèlman. Se mwen, se mwen, se mwen, se mwen, se mwen, se mwen. Ou konprann? Moun sa yo se de psikopat. Ou konprann? Se jan de moun sa yo ki konn fè bagay sa yo. Gen de moun, jan m di an, m souvan di, endis yo toujou la, se depi a la baz. Moun nan zanmi avè w, se nan zanmitay la. Pandan nou nan zanmitay la, ou konn wè gon seri de moun ki zanmi w, moun nan di w, kòmsi moun nan tèlman jalou, li pa vle w pale ak entèl, li pa vle w pale ak entèl, li pa vle moun, li pa vle w gade entèl konsa, li pa vle pou, ou konprann? Zanmi wi, zanmi. Vwa kounya la pou moun nan ta renmen avè w oubyen pou moun nan ta marye avè w. Endis yo la. Ou konprann? Moun nan konn renmen avè w, moun nan se mennaj ou. Moun nan gon jalouzi, on peut, yo pa di w pa fè jalouzi, madanm ou pou ou, ou konprann? Men fè bagay yo avèk kontwòl. Jalouzi w pa ka tounen yon obsesyon. Exactement. Gen de jan on moun kenbe w nan gòj, se obsesyon li ye, se obsesyon ki fè. Kòmsi moun nan pa ba w on pòt de, moun nan pa ba w kote pou respire. Pou gon ti tan pou tèt pa w. Wi. E kèlkeswa relasyon ou ye adan, ou ye a, ou bezwen tan pou tèt pa w. Chak moun gen bezwen tan pèsonèl a yo menm. E se bagay m véki tou mwen menm. Bon, franchman, se bagay ke m véki. Paske moun nan vini, li vle fè w tounen pwopriyete prive li. Telefòn nou la, se kòmsi li vle gen kontwòl telefòn nan a tou pri. Men se telefòn mwen li ye. Gen moun ki arive menm, menm si w ale fè bezwen pèsonèl ou, fòk ou kite pòt la enpe ouvri pou l gade sa w ap fè andan an. Tèlman moun nan gen yon priz sou ou. Èske w konprann? E tout jan de konpòtman sa yo, si depi nan renmen sèlman, moun nan gentan kòmanse montre w kiyès li ye, ale kouri, chape poul ou, paske ki relasyon sa ye la? Non, gen moun ki foure tèt yo, ya, ou konprann, kòmsi nèg la, yo pa ka pèdi nèg la, oubyen yo pa ka pèdi fanm nan, yo marye avè l. Moun nan nan sitiyasyon an, se pa laperèz ke yo pa vle soti tou. Wi, la peur fè ke yo pa, kòmsi yo pa ka kite. Un, yo pè nèg la, de, yo pè paran yo. Kòmsi paran, e se paran ki te, bon, jis kounya, gen de paran ki toujou ta renmen pitit yo antre nan tèl fanmi. Ou konprann? Donk, paran yo konn ap di, ah, m renmen tèl fanmi pou ou, wi, si w rantre nan tèl fanmi, e sa ap sesi, sa ap sela, men kòman sa ap ye, etsetera, etsetera. Pou yo pa desevwa fanmi an. Yo dakò soufri, yo dakò soufri. Yo fè paran yo plezi. E ou jwenn sa anpil vrèman vre. Se tèt ou ap renmen tèt ou dabò. Dabò. Pou moun ka renmen w. Vwala. Si w pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap renmen w. Y ap fè w soufri. Gade, w ap kriye san w ap kriye matchè. Wi, fòk ou renmen tèt ou pou moun ka renmen w. Fòk ou gen konfyans nan tèt ou pou w ka fè moun konfyans, pou moun ka fè w konfyans. Paske yon moun ka toujou renmen w, men di kote ke, di moman ke obsesyon an kòmanse. Jisteman. Non. Sa se obsesyon pou mwen, se pa lanmou li ye. Se kontwòl, se anpriz ke w vle pran sou mwen. Jisteman. Ou konprann? E pa, bagay sa nou pa ka kite yo rive sou nou, konprann? E se sa nou rele red flag. Lè moun ap pale de red flag, se jan de bagay sa yo nan relasyon w, w ap gade konpòtman moun nan, moun nan vle fè w tounen yon bagay ke w pa ye, oubyen li vle fè w kòmsi santi ke w ap poze, ou doute de tèt ou. Jisteman. Ou doute de tèt ou. Ey! Ou doute, m ap fè bagay la wi, m ap fè sa, èske m ka fè l? Èske m ka sesi? Si m fè l, èske entèl p ap sesi? Èske entèl p ap sela? Èske entèl ap dakò? Èske sa p ap deranje entèl? E gen gason menm ki konn bay fanm yo presyon, yo di si w di tèl moun sa, si w gen mal w fè bouch ou pale, Sa, se yon gwo bagay li ye. Paske yo konn tèlman ap abize fanm nan ke yo di yo pa vle yo pale a pèsonn. E moun nan li menm, li vin pè paske li konnen si l pale, se swa l ap pran plis chaplèt, oubyen nèg la ka fè l de se de bagay ki pi, ki pir menm. Sa vin koz ke li vin ap rete ap soufri an silans e ke l pa ka di sou pretèks ke li pè pou yon moun, pou mesye a pa bagay li. E nan pè a, w ap pèdi lavi w, paske moun sa p ap janm chanje, pa gen chanjman pou yo. Bagay sa, bagay sa soti trè lwen. Bagay sa soti trè lwen, l gon pakèt fasèt ladan. Genyen de moun ou wè ki swa yo marye oubyen yo, y ap viv ansanm, ou wè nèg la, li gon anpriz sou fi a, li di fi a sa l vle, li di fi a, li fè fi a sa l vle, li di fi a bagay li pa ta dwe di l lè l pito, ou konprann, li toujou ap di fi a, ou p ap anyen san mwen, ou p ap sesi sela san mwen, se mwen ki fè w si, se mwen ki fè w sa, etsetera, etsetera. Donk, jan de bagay sa yo, ou ka soti tèt ou. Ou konprann? Pa kite ou avegle, se pa paske w renmen nèg la pou, kòmsi, pou aksepte nèg la fè w nenpòt bagay. Se pa paske nèg la, bon, fò souvan, yo konn antre nan relasyon avèk moun nan, se tèlman yo wè nèg la bèl. Oh, medam yo renmen nèg ki byen kanpe. Nèg la byen kanpe, nèg la konprann, yo pa vle pèdi nèg la, yo rete soufri. Gen plizyè rezon, dèfwa se ekonomikman. E nèg la konn tèlman maltrete yo, nèg la bat yo. Yo tèlman konn pran baton, li vin tounen yon routine. Li tounen yon, kòmsi se mòd de vi yo. Pandan w di sa, ou konnen bagay serye, gen fanm ki renmen lè yon nèg bat li. Oh! Se sa k aktive l. Oh! Se bagay m sezi lè m ap tande jan de bagay sa yo. M konn tande y ap di sa menm wi. Mwen menm lè m avèk yon gason, si nèg la pa bat mwen, si l pa leve men l sou mwen, l pa renmen m non. Fò l ban m kèk bon chaplèt. Wi. Franchman, m pa. M konn tande sa menm nan zòrèy mwen wi. Mwen menm fò nèg la peze m, fò nèg la toupizi m, si l pa, se pa sa mwen menm m p ap ret avè w non. Kòmsi se tèlman, se, le fò souvan, se yon premye relasyon ki konn mennen sa. Yo te konn yo te gen dwa renmen avèk yon nèg, nèg la te konn bat yo. Epi kounye a la, lè yo vin rankontre yon nèg ki dous avèk yo, yo pa ka rete nan relasyon an. Paske nèg la pa bat yo. Nèg la pa bat yo. Non! Se paske moun nan, li gon, non sèlman li te gen anpriz sou ou, li fè ou panse ke toutotan yo pa ba w kou, ou pa moun. Toutotan ke yo pa bat ou, toutotan yo pa matirize w, ou pa moun, ou p ap kèlke choz. Non, ou se moun menm jan avèk tout moun. Ou merite respè menm jan avèk tout moun. Ou bezwen renmen tèt ou menm jan tout moun renmen tèt yo. E pou gason li menm, si n ap pale de abi bò kote gason, dèfwa ou konn wè kòman de seri de fanm, malgre tout efò nèg la fè, kòmsi pa janm sifi. Fi ap di nèg la se de pwopo. Li ap kòmsi ap, kòmsi fè l santi li less, less than a man, ou konprann? Fanm sa yo kòmsi. Sitou, san m pa koupe w wi, sitou fi ki kòmsi swa k ap travay, ki gon monopòl, l ap touche plis kòb pase nèg la. Dèfwa gen fi tou ki pa paske l ap travay oubyen li gen plis lajan non. Dèfwa, paske pa bliye, fanm, kèlkeswa jan enterè a ye, kit li gra, kit li pa gra, ou konprann sa m di w lan, yo gen dwa aksepte nèg, jan de nèg gason sa yo, paske yo wè, sitou ke li gentan wè nèg sa, ah, nèg la renmen m. Nan fon kè l, li konnen li pa renmen nèg la. Men l wè kote ke l ka abize nèg la, l ka itilize nèg la. Ou konprann? L ap pran sa k nan men l san ke l pa bezwen l. Ya, sitou si nèg la se yon moun ki dou. Ou konprann? E sitou lè fanm sa yo wè nèg sa yo renmen yo twòp, yo manipile nèg la. E yo p ap fè anyen pou moun sa, yo p ap fè lanmou avèk li, yo p ap ba l atansyon, y ap egzije l, y ap di, ok, ou bezwen genyen m epi ou pa menm ka okipe m menm. Sa 100 dola sa ka fè pou mwen? Sa tèl bagay ka fè pou mwen? Gen fanm ki manipulatrice, gen gason ki manipulateur, se nou tou lè de. Ou konprann? E franchman, se lè de kote, hein, paske E lè de moun sa yo ret kòmsi nan relasyon ki toksik konsa, yo fè timoun, timoun nan ap grandi egzakteman menm jan, e timoun nan ka pire, ka vin pire ke manman ak papa. E pa mande Bondye, lè w wè mesye sa yo, dèfwa, yo konn desann tèt yo pou yo fè de seri de vye travay, pou y ap bouste fi a, pou fi a rive a yon nivo. Den lè fi a rive a yon nivo, nèg la pa sanble l ankò. Lè fi a rive nan yon nivo, li di, mwen menm, nèg sa, e l bliye si se nèg sa ki, kòmsi, tout efò, ki te ret san pantalon pou l te, pou l te mennen nan nivo sa. Medam, ban m di nou byen. M konnen ke bagay yo se vice versa. nou sibi. Men nou menm tou, nou mechan deyò a tou. Si nou pa renmen nèg la, si nou pa bezwen li, si ke se pa moun sa nou vle fè vi nou, si se pa vrèman nou gon objektif, pa fè sa, pa pran mesye sa yo ap abize yo, ou konprann, paske lanmou, se pa sa k lanmou an. Si n ap pale de lanmou, sa pa rele lanmou. Ou konprann? E pito w onèt avèk yon moun, pito w di moun nan, bon, Men kijan m ye, m pa, kòmsi m poko santi m renmen w men nou ka eseye. Ou konprann? Paske ou pa ka kite yon moun fin envesti l, tout li menm nan ou, epi pou demen si Dye ve pou twouve ke moun sa pa merite w. Èske w konprann? Sa li pa bon. Nou p ap ankouraje moun k ap fè jan de bagay sa yo. Paske ou menm ou ka sibi, paske ban m di w, Pou yon gason ki konnen tray li pase kòmsi pou l leve w ou menm, pou kote w ye jodi a ou la a. Epi lè l gade se sa w fè. Ayisyen ye nou konn bagay yo. Si pou l manje yon grenn sèl l ap fè l. Oh yeah. Ou pa konn ki mal ou ka fè tèt ou pandan ke w ap fè moun sa mal sa. Paske kote nou menm fanm, dèfwa nou plis on ti jan ka sipòte de seri de bagay, de seri de move tretman yon gason fè nou, nou just move on. Men gason li menm, gen de gen ladan yo, gade m p ap ba w manti. Paske ou pran tout li menm. Paske l ap fight pou ou. Paske l panse ke si w rive yon kote ke se nou tou lè de. L ap pran tan pou l ba w boustè aprè pou li prepare tèt li. Epi kounye a pou wè moun sa se li ki twonpe li. Gen gason ki. Ou konprann? E nou menm gason tou. Yeah. E nou menm gason. Gen gason ki bliye tèt li pou l soulve madanm li, pou l leve madanm li. Paske li konnen lè li met madanm li nan nivo l bezwen mete l la, li menm apre sa. Pou l build tèt li. Ou konprann? Exactement. Sa pa deranje l. Sa pa deranje li. E menm lè li gen zanmi l yo k ap, konprann, k ap di, a monchè, se mawozo, se sesi, se sela. Li fè l paske l renmen madanm li. Yeah, fòk nou konsyan. Ou konprann? Men kounye a la, ou menm, lè w rive nan pyedestal ou a, lè w rive nan somè kote w vle rive a, kounye a la, lè w voye je w anba epi w di, sa pa sanble m. Non. Fò w sonje kote nou soti. Epi kounye a la, li pa sanble w, ou kòmanse ap joure l nan kay la, ou ba l move jan, oswa w itil, etsetera, etsetera. Men w bliye si se li ki te fè w rive la a. Yeah, exactement. Ok? Se menm jan pou, se menm jan pou ti medam yo tou. Ou konprann? E nou konn kite, nou abandone lavi nou, e karyè nou, etsetera, pou nou sipòte yon nèg. E mari nou, oubyen e nèg ki nan lavi w la, epi kounye a la, lè nèg la rive on kote, ou konprann, nan pyedestal li, epi l ap di, oh, mwen menm, Yeah, ou konn sa k pase, ou twò epuize. Ti pye blanch sa. Bon, ou twò epuize, li pa sanble l, ou konprann? Paske nan nivo l rive a la, ou twòp konsa, konsa. Se yon vyann frèch li bezwen. Ou konprann, kounye a l kòmanse maltrete w, li maltrete w, li maltrete w. E gen de gason, li pa maltrete w nan sans li bat ou, li bagay ou non, non, nan konpòtman li. Yeah, yeah. Gen de konpòtman, gen de vye konpòtman li afiche. Li fwad. Epi kòmsi, avèk ou menm. Jisteman, epi li pa di w l kite w non, li p ap janm di w l kite w tou non, men konpòtman l genyen an, kou w menm si w smart, si w smart, w a dekouvri ou menm. W a dekouvri epi w a di, ah, l pa la ankò. Yeah, epi dèfwa yo fè sa pou fè kòlè pou kite yo, pou yo, pou kòmsi pou pa jije yo, pou moun pa jije yo. Vwala, vwala. Ou konprann? Kòmsi yo pou moun pa di yo, ah, machè, ah, monchè, yo ede w pou kite yo. Paske yo pa renmen sa. Vwala. Se, yo ede w kite yo. Vwala. Li pa posib. Tout sa yo se move konpòtman. Move konpòtman. Se menm jan pou timoun. Timoun nan, se timoun li ye. Fòk timoun nan, li fè dezòd. Timoun nan, ou menm ou te pase timoun tou. Tout moun. Tout moun pase stad sa, tout moun pase timoun. Donk ou pa ka ap maltrete yon timoun paske l fè dezòd, paske l joure yon moun, paske li fè sa, l fè sa, l fè sa, oubyen li gon movèz konpòteman. Non! Li ka gon movèz konpòteman, li ka joure yon moun. W ap pini l. Pinisyon w ap ba li a, w ap ba l pinisyon timoun, men w pa ka ba l pinisyon tankou se esklav ou l ye, oubyen pou w ap bat li, pou w ap, ou konprann, pou w ap chire rad li, etsetera, etsetera, etsetera. Ou konprann? Ou pa ka fè sa. Tout sa yo, yo pini pa la lwa. Yo pa, ou nan gran peyi yo, yo pini pa la lwa. Men nan ti peyi soudevlope yo, ou konprann, yo kite timoun yo konsa, pa gen moun ki ka di anyen pou yo, etsetera, etsetera. Ou konnen, san m pa dekoupe pawòl ou, pandan n ap pale de abi, de nan relasyon, paske relasyon gen dwa ke yon manman, yon pitit, yon matant, yon kouzen, nenpòt ki relasyon an. E sa ki monte nan tèt mwen ke mwen vle mete yon ti, ouvri yon ti parantèz sou sa, se mòd abi ke nou jwenn kote ke nou se sè, pa vre? Pitit mwen al lakay ou. Jis paske se pa pitit ou. jis paske petèt ou pi byen kanpe, kòmsi ou pa gen tan, epi ou voye pitit ou lakay mwen, ou konprann, epi mwen menm, m ap maltrete timoun nan. Gen moun ki konn aletranje, ki konn voye pitit yo, pa egzanp, Ayiti, moun ap voye lajan, voye lajan, moun nan manje lajan an, li pran timoun nan fè sèvant lakay li, li pran timoun nan fè bòn, ou konprann, li pa bay timoun sa edikasyon, oubyen al pran timoun sa lakay paran li nan yon pwovens, fè l vin ret lakay li, yo pa ba l edikasyon, yo pa ba l anyen. Se kòmsi lè n ap pale de abi, nou pale li nan yon kontèks ki laj. Paske gen dwa abi a, se pa yon abi kòmsi nan tèm. Sa te rive m. Nan tèm, Sa te rive m. Wi, vwala, nan tèm kòmsi gason ak fanm. Men, sa ka rive abi, sa kapab tou antre paran, fanmi, ti nyès, ti neve, ti zanmi, moun ki konfye w a pitit yo, ke n ap abize nan yon kay, nou pran yo pou bòn nou. Ou konprann? Imajine w, ou gen pafwa timoun sa yo konn gen menm laj avèk pwòp pitit ou, epi w pran timoun sa yo, e se li ki pou leve bonè, se li ki pou mennen pa w lekòl, se li ki pou fè manje, se li ki pou bale, se li ki pou voye, epi se sa ke ou pa ankadre timoun sa. Se tout jan de abi sa yo ke, mezanmi, Ou wè bagay sa, bagay sa konn tèlman rive lwen, m ap pran egzanp sou mwen. M sonje m te kay matant mwen. M pa pral rantre nan detay non, m ap jis ba on ti pwent. M te kay, tèlman bagay yo rive lwen. M te kay matant mwen, epi manman m achte, li konnen e tifi l genyen, mwen, m fòme. Manman m achte ti kilòt, ti kilòt nwa. Manman m achte yon pakèt ti kilòt nwa pou mwen paske m pa lakay manman m, se kay moun mwen ye. L achte yon pakèt ti kilòt nwa, li pote pou mwen. Lè matant mwen yo toujou ap vin fouye afè m bagay konsa. Lè yo wè ti kilòt nwa yo, o e pa timoun ou ye kòman w fè gen tout kilòt sa yo? Yo pran kilòt yo. Yo pran kilòt yo. Ou konprann? Donk bagay yo tèlman rive lwen, menm kòmsi menm nan bagay w ap mete. Nan w ap mete, epi sa m ap di w, paske lajan ap bay, men yo pa okipe timoun yo vre. Ou konprann? Yo pa okipe yo vre, yo fè yo fè esklav yo. Jisteman, m konn yo konn ap fè m leve a 2 e 3 zè di maten, sitou jou dimanch pou prepare bagay, paske fò m fè dejne, etsetera, etsetera. Pou ap leve bonè, lè w pral lekòl menm, machin nan se mwen ki pral met dlo ladan l. M pa mekanisyen, m pa bòs, ou konprann, fò m leve pou m al met dlo nan, kòman, radyatè, sesi, sela, etsetera. Li pa posib. Lè w gen yon pitit, nou menm paran, gen moun ki fè timoun yo, yo fè yon premye pitit, yo pa ka okipe l etsetera, oubyen nèg la kite yo, yo voye timoun nan kay matant, yo voye l kay on moun on bon pwochen. Dèfwa pa menm matant, fanmi. Kounya la, pou lavi miyò, yo pran pitit ou a, yo fè tout kalite bagay. Yo fè l pase mizè, yo vyole l, yo bat li, etsetera. Kounya la, w al chèche yon lòt nèg, ou kounya pou ede w, li ba w dezyèm pitit. E konsa wi. E dèfwa, gen de manman, selon gason yo pote nan fwaye yo, vyole pitit yo, vyole ti jèn ki anndan kay yo. Tout kalite vyolans. Tout jan de bagay sa yo ki inakseptab. Mwen sa k fè, m p ap ba w manti, mwen, paran m, manman m sitou, m renmen pale de li paske li se vrèman modèl mwen. Nou grandi avèk timoun ki pa fanmi nou, ki pa anyen pou nou, ki nan pwovens, ki konn soti nan pwovens vin lakay la. Timoun sa yo dòmi menm kote avè nou. Nou manje ansanm. Y ap pral lekòl. Èske w konprann sa m di w? Kasi, e lè m di w sa, bagay yo terib. Paske defwa, manman sa konn vini, li chwazi marye oubyen renmen avèk yon nèg. E pa bliye, li gentan gon ti jèn fi. Defwa, l pa menm bezwen rive nan gran laj, non. Petèt, menm defwa 10 an, 11 an. Ou konprann? Jan de moun sa fè abi sou timoun sa, ke lefètke timoun sa pè karaktè manman l, li pa kapab di manman l sa. Oubyen defwa tou gen ladan yo ki konn di paran yo, men sa k ap pase yo, paran yo menm refize konprann, poutèt kisa, paske l avèg de lanmou l genyen pou mari li oubyen pou mennaj li. Gen paran ki menm konn konnen. Gen paran ki konn konnen. E sa m ap di w, vwala. Se jan de bagay sa yo, m pa konnen kòman moun fè aksepte jan de bagay sa yo. Ou konprann? Bagay sa yo pa fè sans nan sosyete a. Li lè li tan, mezanmi, pou nou kapab repanse bagay yo, ankadre moun. Bondye fè nou, fòk nou renmen youn ak lòt. Ou konprann? An nou pwoteje youn lòt. Paske, sitou lè w wè jan de timoun sa yo k ap sibi nan jan de bagay sa yo, yo inosan, yo pa gen okenn moun ki pou defann yo. Demen si Dye ve, timoun sa pa ka gon vi ki stab, pa ka gon vi pou l santi l byen nan li menm. Defwa, sa konn rive ke jan de moun sa yo ki sibi vyòl sa yo, pa janm ka fè gason konfyans. Sa fè yo mache de relasyon an relasyon. An relasyon. Yo vin pèdi yon konfyans. Yeah, vwala. Yo pèdi konfyans, yo pèdi yon pakèt bagay lakay yo. Oubyen gen tou ki chwazi di, jamè nan lavi yo p ap renmen. Yo p ap renmen, yeah. Sa vle di sa fè anpil efè sou yo menm. Ou konprann? Se sa k fè n ap di, ou menm ki ta twouve w nan yon sitiyasyon kote ke ou gon moun ki ap fè yon abi nan moman sa a, ke ou pa santi w pa ka pale, Si w pa ka pale avè manman w, ou pa ka pale a yon moun lakay ou, pale a yon moun deyò, chache yon moun, di l sa, ou pa bezwen pè. E jan de moun sa yo souvan, yo ka kanpe devan w pou yo di w, si w pale, m ap tire w, si w pale, men sa k ka rive w, pa pran presyon. Paske si w pa pale, w ap viktim. Ou deja viktim, men Ou ka mouri. Gen plis bagay ki ka rive, vwala. Si w ta nan sitiyasyon konsa, chache mwayen pou w kapab soti M te zanmi dam nan. M te zanmi dam nan. Epi, dam nan gen gran pitit ki nan menm laj avè m nan menm, lè sa, alepòk m te nan prefak. M al nan prefak, etsetera. Dam sa pèdi, li fè yon ablasyon mamè, alepòk, alepòk, m sonje sa te gen 5 an. Lè dam nan t ap eksplike m sa, li fè yon ablasyon mamè akoz de mari l. Ou konprann? Tèlman nèg la nan fi deyò, etsetera, nèg la ap ba l move jan, nèg la ap joure li, etsetera. Li konn menm, nèg la konn menm pran tèt pitit fi l. Nèg la gon grenn pitit fi. Nèg la gon grenn pitit fi, li gen 2 gason, li gon grenn pitit fi. Li pran tèt pitit fi a, l foure l anndan twalèt. Twalèt, e pa twalèt ijyenik, latrin. Poukisa? Pe enpòt sa timoun, menm lè timoun nan te vòlè. Timoun nan vòlè, gen koreksyon pou sa. Men w oblije foure tèt li nan latrin. Non, pafwa gen, pafwa gas, e, fanmi, moun nou yo, Ayisyen dèfwa, yo konn pini timoun yo nan yon fason ki twò sovaj, ki depase lèbòd, ki pa fè sans. Non, men sa pa pinisyon, non. Ou konprann? Paske jodi an, kèlkeswa sa yon timoun ta fè w, Jisteman. yon bagay konsa, kèl rapò? Jisteman. Kèl rapò? E nèg la, ou fè pitit ou. Li konn ap maltrete fi a, ou konprann? Maltrete fi a, nèg, fi a gen pitit. E lè n ap pale avè l, n ap di l, men poukisa w pa kite nèg la? Ou gen fanmi andeyò, al andeyò. Nou konn fè ti pale avè l bagay. Non, m pa ka kite, m pa ka separe avèk li, paske akoz de timoun yo. Se toujou akoz de timoun yo. Bagay sa a, li, moun yo, anpil fi rete soufri nan maryaj oubyen nan relasyon avèk nèg poutèt pitit. E sa konn menm pote lanmò. Ou wè lè ou mouri, ou rete nan relasyon an pou pitit, ou mouri, timoun nan ap viv, y ap degaje yo. Mwen menm m p ap ba w manti, se moi d'abord. M p ap ba w manti. Ou konprann? Paske, wè, kèlkeswa moun ou fenk vini nan sistèm manman an, otomatikman ou manman, konn premye bagay yo di w? Si manman happy, bebe ap happy. Si manman anfòm, pitit ou ap anfòm. Pa kont, se toujou toi d'abord. Paske, lè w chwazi rete nan yon relasyon ki abiziv, kote ke sou pretèks ke akoz de pitit ou pa vle soti, menm timoun sa w ap leve a la, ou pa fouti kapab leve li a yon moral ki djanm. Jamè. Ou p ap gen sans ase, ou pa, se pa gen anyen w ap di ki ka vrèman motive yon timoun pou, e ou p ap ka enkilke l anyen de bon. Paske ou menm, pèsonèlman, ou depressed. Ya, ou p ap ka enkilke l anyen ki de bon. Ou konprann? Ou p ap kapab. L ap grandi konsa, l ap fè tout lavi l konsa, jiskaske lè l vin gen konprann kounye a la, l ap wè papa l konn ap joure manman l, papa l konn ap bat manman l, etsetera. E l panse se yon bagay ki nòmal, e kounye a la li menm lè l vin rantre nan fwaye pa li, l ap fè menm bagay la. L ap pral bat mari madanm ni, l ap pral maltrete pitit li, etsetera, etsetera. Epi kounye a la sa ap vin kontinye de jenerasyon an jenerasyon. Vwala. Ebyen, ou ka konprann pou ki rezon ke nou gen tout pwoblèm sa nan sosyete nou an. Jisteman. Paske se de bagay ki kòmanse depi nan la fwaye, depi nan relasyon paran yo, vin tonbe nan pa yo, epi vin tonbe de pitit an pitit. Pitit an pitit. Vwala. Pitit an pitit. So, li lè li tan pou nou derasine tout jan de move karaktè sa yo, move prensip sa yo, move abitid sa yo, pou nou ka fòme yon pi bon sosyete. Epi sispann voye timoun yo kay matant, kay on, ah, m ap voye yo kay sè entèl, m ap voye yo kay frè entèl, oubyen m ap voye yo kay matant ou paske bagay yo pa gra, pa gen manje, pa sesi, sela. E si toutfwa w ta nan le ben pou fè l tou, veye sou pitit ou. Pa just lage l epi w ap fè on mwa, on semèn, de semèn. Bon, non, nan ki sans mwen di? Ou gen dwa di konsa, se vakans, ou gen dwa voye timoun ou al pase vakans. Non, tout chak moun gen. Ou pa janm ka jeneralize ka. Pa gen okenn ka ou ka jeneralize. Èske w konprann? Paske m ka toujou deside, m di, pa egzanp, mwen isit, m p ap ba w manti, si Ayiti te bon, m t ap twò kontan pran timoun mwen yo ale fè on ti tan anba, mennen yo fè on ti tan anba. Men, kote anba m la. M pa pral di paske ok m anba, yo anba, m konnen byen ke m konnen kiyès fanmi m ye, se vre. Men devwa pa m kòm manman, menm si yo anba a, m sipoze fè devwa m ke yo anfòm, chak jou m veye sou yo, m rele, m tcheke. Èske w konprann? Paske gen moun, ban m ba w, lè yo voye timoun nan lakay yon moun, yo abandone timoun nan. E timoun nan santi abandon lakay de paran li. Timoun nan santi ke paran li, kòmsi paran li pa bezwen. Dèfwa gen ki ap di, èske papa m renmen m? Gen lòt moun ki ap di timoun nan, ou menm, w wè, m pa bezwen w, papa pa bezwen w, w pa wè kòman, kòmsi yo abandone w. Yo antre sa nan tèt timoun, fè konprann ke paran yo pa renmen yo. E se pa renmen. Paske dèfwa pou lanmou ke w gen pou pitit ou, lè w rive yon kote ou wè a tou pri pou sove w avèk pitit la, fòk se yon kote pou fè yon ti mete timoun nan kote pou kapab pran kap ou, pou kapab degaje w, pou kapab chache yon vi, apre sa pou vin jwenn li. Èske w wè sa m di w lan? Wi, sa vle di se pa bagay ki fasil. Men dèfwa ke moun nan ap vin di timoun nan de seri de bagay, w pap janm anyen, ti vòlò, ti sesi, epi vye mo y ap di pitit yo. Mwen, pèsonèlman, ou konprann, bagay yo egzajere, hein. Mwen menm, m pap janm, janm, jamè de ma vie, gen pitit mwen, m ap voye l kay sè entèl, kay frè entèl, menm kay sè m de sang, m pa pral voye l al fè vakans oubyen m pral fè kèlke jou epi m di m pa la. Mwen menm, sa se mwen. Bon, yeah, mwen m dakò avè w konplètman. Jamè de ma vie. M di, wè se sa k fè m toujou di mari m, m mouri jodi a, pa voye pitit mwen kay moun. Si w ap pran yon fi, ou ka deside refè vi w. Si w ap pran yon fi, asire w ke timoun yo, oubyen fi sa w pral pran, li p ap janm manman yo non, men asire w ke timoun mwen yo, yo jwenn plizoumwen. Paske moun ki pral antre nan vi w la, li pa manman yo, li p ap janm trete yo jan manman yo te konn trete yo. Men rann mwen sèvis timoun mwen yo avan tou. Men mwen menm pèsonèlman, m pa pral lage pitit mwen paske m soufri de premye abandon m, m te gen 8 an. Apre sa m fè tout rès lavi m y ap abandone m. M fè tout rès lavi m y ap abandone m. Jiskaprezan y ap abandone m. Jiskaprezan y ap abandone m. Sa li Dèfwa m konn rete, sa fè m tris, dèfwa m konn rete, dlo konn kouri nan zye m. Ou konprann? Paske moun ki pase maladi konn remèd. Ou konprann? Mwen menm, on moun ou ka, se chwa w, ou ka deside voye pitit ou al fè vakans oubyen al kay on moun, etsetera. Men, timoun yo pa abandone yo paske bagay sa gen gwo danje ladan l. Y ap vyole timoun yo, kit li te tifi, kit li te ti gason. Wi, byen si. Y ap vyole yo, y ap fè yo pase mizè. Mwen menm, m sonje lontan, manje maten rankontre avèk manje midi, rankontre avèk soupe, m poko janm ka manje. Tèlman m ap bourike, m ap monte desann, m ap fè travay. Ou konprann? Gen de moun ki soufri. Gon moun m konnen li menm, yo te voye l kay moun, al ret kay moun. Se nan très cheve, wi, yo te konn ap bagay li. Gen moun ki soufri, gen timoun ki soufri. Se sa k fè w wè, gon seri de moun jounen jodi a w ap gade yo, ou wè yo gon konpòteman, ou wè yo gon bagay ki pale la. Se pa, pa al jije moun nan non, al ofon pou konn ki sous pwoblèm nan. Machè, ou konnen, se domaj, ann Ayiti, m pa wè sa twòp, kote ke lè ke ou gon pwoblèm pèsonèl, yon pwoblèm mantal, ou gen depresyon ke ou kapab vini, ou gen mwayen tou, paske fòk ou gen mwayen pou al konsilte yon pwofesyonèl, ou konprann, yon moun ki pou kapab, konprann pou ou kapab pale. Nou pa wè sa souvan, paske m pa kwè ke se yon bagay nou te familyarize nou avèk yo Ayiti, pou jwenn yon konsiltan, tout di mwens yon sikològ, pou nou kapab fè deba, paske m pa kwè ke menm Ayisyen menm, bon, m p ap di tout paske m pa renmen jeneralize ankenn ka, men w ap wè yon pakèt nan nou pa renmen oubyen pa kwè nan koze afè sikològ la, al wè yon sikològ la. Dèfwa, oh, mwen menm m pa al esplike moun, oh, m pa al esplike etranje afè mwen. Gen de bagay ki konn rive w nan lavi w, ou pa ka al esplike ankenn ni fanmi, ni zanmi. Pafwa menm pwòp patnè ou. E sa konn detwi lavi moun. Ou konprann? Egzakteman. E li ap nwi w nan lespri w. Men, m vle ke pou pèp la konprann ke se yon fè nòmal. Chak moun bezwen yon sikològ. E menm sikològ la, li bezwen yon sikològ. Chak moun. Se yon bagay ki nòmal. Lè w gen yon pwoblèm k ap trakase w, lè w gen yon bagay ki annuiye w, ke w pa ka fè sans a li menm, ke w bezwen yon oryantasyon, ke w pa ka jwenn li nan fanmi, it's ok pou w kapab chache èd, it's ok pou w kapab chache e moun ki kapab ede w, ou konprann, pale avèk yon moun. Dèfwa, si nou pa ka afford tankou yon sikològ, ou konprann, chache yon bon zanmi, chache yon moun ou konnen ou ka fè konfyans avèk de seri de bagay w ap trakase. kase. Paske pa gen, ou pa oblije ke sa w ka kase a, w ap, yeah, sa w ap pase a, ou pase pou kont ou. Ou pa oblije rete nan pwoblèm nan pou kont ou. Ou pa oblije ap andire sa w ap andire a pou kont ou. Chache yon moun pale paske li toujou fè du bien. Ou konprann? Ou wè dèfwa, gen moun ki nèk rete, ou wè moun nan fon stroke. Se twòp li kenbe andan li. Ou konprann? Li pa libere l. Yeah, libere w. Libere lespri w, libere tèt ou. E lè w fè l, lè w pale, lè w retire jan de bagay sa yo, w ap santi w byen. E gen egzèsis tou, ou konprann, ki bon tou ou kapab fè, e lè w santi w sou depresyon, ou konprann, sitou egzèsis de respiratwa, ou konprann, meditasyon, tout bagay sa yo, se de bagay kòmsi ki ka ede. Ou konprann, training tèt ou yon fason byen espesyal, chache pou wè si w te kapab gade pozitivite nou, ou konprann, menm lè bagay negatif yo ap vini, ide negatif yo ap vini, men toujou voye yo ale, eseye rete pozitif nan tout sans, menm nan mizè a, ou konprann, chache yon bagay kòmsi ki pou ba w rezon pou kapab kontinye lite avèk lavi ou. Yeah, gen de pwofesyonèl ki bon, ki bon pou sa. Wi, vwala. Gen de psikològ, gen de psikyat. Chèche yon moun, yon konseye, pale, pa rete toufe avèk yon pwoblèm ou genyen avèk, ou konnen mari ou ap bat ou, etc. Lè ou chèche yon pwofesyonèl ede w, oubyen ou chèche yon moun ou konnen ki pi gran pase w, ou chèche yon moun yo te konn bat, yo te konn matirize, paske li menm li gen, li fè eksperyans lan, li konn kijan l ka ede w, li konn ki konsèy li ka ba ou, ou menm pou soti tèt ou. Men wi, wi, se sa. Ok? Antouka, se sa. Donk, li enpòtan pou nou chèche moun konseye nou, chèche moun kapab ede nou nan jan de sitiyasyon sa yo, li ekstrèmman enpòtan. Bon, antouka, mezanmi, nou kontan te pale de tout bagay sa yo jodi a, paske li te enpòtan, nou te jije bon, fòk nou te pale de tout bagay sa yo. Se toujou avèk yon plezi, Cassie, pou nou kapab chita ansanm, pou nou fè ti deba sa yo. M ta swete nou kapab jwenn yon bagay, kòm toujou nou renmen di nan emisyon an. Pa bliye like, pa bliye pataje, ou kapab ede yon lòt moun. Se yon plezi, yon reyèl plezi, yon grap plezi, yon bokit doum plezi, pou nou te pale avèk ou, pou nou te dyaloge avèk ou, pataje eksperyans nou menm fè avèk ou nan emisyon sa. Se te yon plezi pou nou te avèk ou. N ale, n ap tounen pou yon lòt emisyon. Bye bye!